Fanm sa w ap gade la a genyen 5 an l pa janm al nan rankont avèk okenn gason. Li rive yon jou l mete pijama sou li lakay li te pou kont li, l ap pase devan miwa l ap moute desann. Se konsa l t ap gade kò l pou l wè ki kote pwoblèm nan ye k fè okenn gason pa t janm pale avè l. Se konsa l te gade nan fenèt lakay li, l te wè vwazen an k ap benyen. Je l te fikse fiks sou vwazen an, men vwazen an pa t ka wè l. Vin rive yon dènye moman, vwazen an te voye je l, li wè kòmsi gon moun ki t ap gade l, men manzè te gentan kache dèyè rido a byen rapid pou vwazen an pa t wè ke l t ap gade l. Pandan vwazen an te rete nan fenèt la, men manzè te vle kontinye gade vwazen an toujou paske li te anvi gason anpil. Ebyen, vwazen an te nan fenèt la, li pa t ka wè. Manzè se yon pwofesè k ap bay kou anglè. Li rive yon jou, li ta pral pwonmennen avèk pitit li, l al wè fanmi l. Lè l rive konsa, l t ap fòse moute yon pòt pou l antre machin li nan garaj la, li pa t kapab. Lè l gade, l te santi yon men ki te vin ede l. Pandan men an te ede l, pòt la te moute. Lè l voye zye l gade, l te wè se menm vwazen bò lakay li a. Ebyen, li ta pral pale avèk vwazen an, vwazen an ta pral rakonte l konsa, depi l piti, manman l ak papa l te mouri, se avèk granpapa l l ap viv. Ebyen, l te vin rive yon jou konsa, l te chita nan sal lakay li, l t ap bwè diven. Pandan l ap bwè diven konsa, l voye zye l nan fenèt la, l te wè misye k ap fè mekanisyen nan garaj la. Se konsa l t al chita, li pran telefòn li, li rele misye, li di misye konsa, Kòman m ka fè yon vyann? Se yon fason pou l te rive prè misye. Misye te di, Gade, m p ap ka esplike w nan telefòn nan, men si w ta vle m antre lakay ou, m ap ka esplike w. Li te envite misye lakay li, yo t ap bwè diven ansanm konsa, pandan misye ta pral di l ou bèl anpil. Li te trè kontan, l konnen misye t ap di l kèk bagay toujou, men misye te leve pou l ale. Lè misye leve pou l ale, misye te kite yon djakèt, ebyen se chans manzè, manzè te pran djakèt la, l te di men djakèt la ou kite. L te tou kenbe misye nan kou, ebyen ou pral imajine w, si w konn bwè diven, lè w gen diven nan tèt ou nan moman sa a, kisa k ka pase? Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen pote plis videyo toujou.